pa pran premye track la, pase l. Play. Non, e pa, ah, bon. E pa AM. Pa AM FM. Ah, radyo CD. Ah, bon. Se pa sa, monchè. Se CD, CD. CD, CD n ap pase. Ok. 13 janvye pou rive 30 septanm 2020, sa fè 9 mwa. Sa vle di, pou pewòl depite avèk senatè sa yo, m vle pale de 19 senatè ki ale yo avèk depite yo, genyen 1 milya 160 milyon 773 mil 176 goud ki rete sou bidjè a. E pou nou konprann ni byen poukisa kòb sa a rete, se paske se bidjè 2017, 2018 ki te rekondwi an 2018, 2019, se li menm ki la. E m pran desizyon, lè m wè montan sa a maten an, mwen pran desizyon pou ke minis edikasyon nasyonal la, rapidman, m ba l enstriksyon deja, atravè premye minis lan, pou genyen 10 lise ki konstwi nan peyi a, avèk kòb sa. Pa egzanp, nan depatman Lwès, pou m presize, nan vil Pòtoprens, depi tranblemanntè a te fin pase, gen lise Jean Jacques Dessalines ki anba tant. Nou mande nan lajan sa a, fòk lise Jean Jacques Dessalines konstwi e pou nou fè onè anperè Jean Jacques Dessalines, n ap konstwi yon lise de referans. Sa vle di yon lise tèt chaje, yon gwo konstriksyon. Li menm, jan mwen gen kòm enfòmasyon, minis lan di lise sa ap koute anviwon 200 milyon de goud. Sa vle di, si nou fè yon ti egzèsis, lè nou retire 200 milyon de goud nan 1 milya 160 milyon 773 mil 176, ap rete 900 milyon 100, 901 milyon, lè n gade konbyen kòb k ap rete, nou di ke n ap ka konstwi 9 lòt lise. Sa vle di 9 lòt lise nòmal. Donk, li enpòtan pou n fè opinyon piblik la, nasyonal e entènasyonal, konnen ke nou menm nan Masopla nan Latibonit, nou apiye san rezèv tout desizyon ke prezidan Jovenel pran sou pouvwa dènye tan nan kesyon kadisite kesyon paleman an. Donk, sa vle di nou dakò avè l e nou mache nan demach kote li pran lajan sa yo pou l al envesti yo nan fè lise pou timoun, fè lekòl nan edikasyon, an dotre tèm. Sa, se deklarasyon sekretè jeneral militan angaje pou sove peyizan Latibonit, Max Dialy Lafont. Nan pwen de près sa a, n ap fè piblik la konnen nou te gen yon chanpyona pou lapè ke nou te òganize dèyè moulen depi dimanch 15 desanm 2019 la, kote final la pral jwe samdi k ap vini la a ant Zenglen avèk ekip Viktim nan, nan vil Senmak. Donk, n ap òganize final la sou teren dèyè moulen an ak yon pakèt aktivite tankou kous a sak, kous a ze, cho de dans avèk aktivite kiltirèl e mizikal. E n ap remèt prim yo la pou la sou teren an menm, kote nou kòmanse a, kontrèman a jan nou te anonse l nan yon spot nou te gen avan, ke nou t ap bay prim yo nan lavèy. Men n ap bay yo sou teren an kounye a. Sekretè jeneral la, Max Dialy Lafont, kontinye lanse tout yon seri aktivite nan ba Latibonit la, nan lide pou lapè tounen nan rejyon an. Max Dialy Lafont, sekretè jeneral Masopla, fè konnen festival, foutbòl, kous, se kèk pami aktivite y ap òganize nan mwa janvye a. Sekretè jeneral Masopla, Max Dialy Lafont, raple prezidan Jovenel Moïse y ap tann kou an, epi pa bliye pwomès yo di li te fè peyizan plantè Vale Latibonit yo. Jovenel, prezidan peyi a, li te di ke tirè sa a se pou pèp la ke l ye. Donk elektrisite 24 sou 24 la, n ap tann li e n ap mande Jovenel pa bliye peyizan Latibonit yo paske yo avè l. Donk nou di prezidan an, nou avè l, li mèt konte sou nou, nou menm nou konte sou li pou l pa desi nou epi pou l vire je gade peyizan yo, nou kenbe, n ap kanpe rèd ansanm avè l jiska la viktwa final. Nan nwit yè swa pou louvri madi 14 janvye 2020 an, yon jèn gason Kadash ensi koni mouri ak plizyè bal nan ri Kristòf Senmak anba men moun yo pa rive idantifye. Senmak, Milsan Amadeus, Pyramide FM.